Anpil moun toujou ap mande m konbyen atis yo, konbyen selebrite ayisyen yo fè sou YouTube. E selebrite yo pa gen, yo pa gen valè pou yo di konbyen kòb yo fè. Sa fè jodi a nou pral pale konbyen kòb ke atis Panch fè sou YouTube. Mwen fè plizyè videyo deja kote mwen pale konbyen Roody Roodboy fè, konbyen Tonton Bicha fè, konbyen Jeff 3 Wa fè. Jodi a videyo a pral pale de konbyen kòb ke atis Panch fè sou chanèl YouTube li a. Pou nou konnen konbyen kòb ke atis Panch fè sou YouTube, nou pral fè menm jan nou te fè dènyèman an, n ap kalkile konbyen kòb li fè pa jou sou chanèl YouTube li a. Apre sa nou pral kalkile konbyen kòb li fè an total sou tout vi ke li gentan fè sou chanèl YouTube li a. E pou nou konnen konbyen kòb ke li fè pa jou sou chanèl YouTube li a, nou prale chache atis Panch. E nou kapab wè la ke atis Panch gen 54 200 abone e li gentan mete sou chanèl li a 78 videyo. N ap klike sou chanèl li a, nou gen yon aplikasyon ki rele Channel Analytics ki TubeBuddy mete an dispozisyon pou tout moun ki vle enstale l sou Chrome yo. Li di w valè views ke moun nan fè pa jou. Pa egzanp, nan dènye 30 jou a, nou kapab wè ke atis Panch fè de 23 000 views, 24 000 views, 16 000, 15 000, 12 000, 9 000, 10 000, 15, 27, 22, 19. Enben, selon tout data sa ke aplikasyon an ba nou fè pa jou, n ap mete yon nimewo de 20 000 views pa jou. Lè l vini la egalize tout views sa yo, li ka ba nou yon apwoksimite ke atis Panch fè 20 000 views pa jou. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou pral wè konbyen ke yo peye atis Panch pou 1000 views. Atis Panch avèk Jeff Wawa, se moun ki prèske fè menm bagay. Se yon moun ki fè blag sou YouTube. Yo prèske fè menm bagay. Epi nou pral gade konbyen yo peye Jeff 3 Wa pou 1000 views. Ebyen, se menm bagay la ke atis Panch, paske se menm tèm nan, se menm blag la ke l ap fè sou YouTube. Nou wè ke YouTube ban mwen yon apwoksimite de 7 dola pou 1000 views. 7 dola. A di y ap peye 7 dola pou 1000 views. Kounye a la, nou kontan wè konbyen kòb ke atis Panch ka touche pou 1000 views ke li menm li fè sou chanèl YouTube li a. Lè n fin konnen konbyen kòb ke YouTube peye pou 1000 views, nou pral konnen kounye a la konbyen ke yo monetize. Pa egzanp, YouTube pa monetize tout views ke ou menm ou fè sou YouTube, sou chanèl ou a. YouTube toujou monetize yon sèl ti pousantaj. Ebyen, nou pral gade ki pousantaj ki monetize sou pa YouTube atis Panch la. Nan videyo sa, mwen fè 27 views. An total, konbyen ki monetize ladan yo? Nou wè ke se 9 sèlman ki monetize. Dakwal yo ban m, pou sa yo ban mwen 1 santim. Enben, nou pral chache ki pousantaj sa ye. Ki pousantaj 9 la ye de 27? Nou pral nan kalkilatè, nou bezwen ki pousantaj li ye, 27 views. Nou gen 27 views epi sèl 9 ki monetize, ki pousantaj li ye? Ok. Sa ban yon valè de 33% ki monetize. Yon valè de 33% ki monetize. Kounye a la, lè nou konnen kounye a la konbyen kòb yo peye pou 1000 views, nou konnen konbyen pousantaj ki monetize. Epi nou konnen konbyen views li fè pa jou. Kounye a la nou pral fè kalkilasyon. Pou 20 000 views, pou 1000 views, pou 1000 views, yo peye Atis Punch 7 dola 60. Kounye a la pou 20 000 views, 20 000 views la, nou pral chache ki pousantaj li ye. Ann nou chache avan. Ann nou chache. Nou gen 33 pousan 20 000 views. 33 pousan 20 000 views fè ke 6000 ki monetize. 6600 ki monetize. Nan 6600 sa, nou pral wè konbyen kòb ke Atis Punch fè pa jou. Nou prale nan calculator. Kalkilatè pou 6, nou pral fè 6600. 6600 miltipliye pa 7.60. Sa l ban m, epi nou divize l antre 1000. Fè ke Atis Punch fè yon total de 50 dola ameriken pa jou sou chanèl YouTube li a. Kounye a dezyèm pati a, nou pral gade konbyen kòb ke li menm li fè sou tout chanèl li a. Nou prale sou chanèl li a, ke nou gen la Atis Punch. Nou pral nan plis enfòmasyon. Nou wè ke Atis Punch fè yon total de 4 667 491 views. Kounye a, menm sa, nou pral chache 30% ladan. Nou pral chache 30% nan sa. Nou bezwen, non, non, 33%. Epi nan mete tout views yo la, 4 milyon views yo. Epi n ap kalkile. Fè ke Atis Punch gen yon valè de 1 milyon views ki monetize. 1 milyon views 500 000. Nan 1 milyon views sa, nou pral refè kalkilasyon. Nou pral kalkile. Miltipliye pa 6, miltipliye pa 7.60. Epi nou divize l antre 1000. Fè ke an total, Atis Punch fè 11 000 dola sou YouTube. Fè an total de 11 000 dola sou YouTube. Enben, se yon seri ke n ap fè pou nou kalkile konbyen kòb ke Ayisyen fè sou YouTube. E mwen fè sa, se pa pou m demontre valè kòb moun ap fè pou kòmsi, men m fè sa kòmsi pou m ankouraje w ou menm ki gon talan ki kache. Si ou menm ou gon talan ki kache, YouTube la, pou jis kounya la li gratis. Sèl sa pou fè, pa janm desann videyo moun, fè bagay ke ou menm ou fè, ke bagay ki orijinèl, bagay ki inik. Epi si w rete konsistan, kòb sa ke Atis Punch ap fè a, ou menm ou ka fè l tou. Epi plis, si se Ayiti w ap viv, 11 000 dola pou 2 ane, 5 000 dola pa ane, sa ap yon bon ti èd pou ou. Enben, se te tout sa nou gen pou nou te pale. Mèsi, a la pwochèn, pa bliye pataje, abone w, epi n ap wè pita.